live la. Mwen pèdi live la, mwen pèdi live la, mwen pèdi live la. Sister, m pèdi live la. Anyen, li just rete, li koupe pou kont li. Yeah, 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 m fè sa. Yeah. Yo, yo, m pèdi live la, guys. Vrèman, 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 vrèman. Nou konnen, Satan vini pou l atake moun tout jan. E nou t ap pale yon pati ki vrèman ase, ase, ase enteresan. M pèdi live la. Se pa yon live ke m te vle pèdi paske m t ap anrejistre l e m t ap itilize li tou pou mwen mete li sou YouTube. Ok? Donk, no, m pa t record li. Paske se aprè live lan, m ta pral, m pa t record li. M vrèman dezole, yo. M vrèman dezole, live lan just rete konsa, l shut down. E Fedlame ou tounen ankò. Jojo Montana, mèsi pou sipò ou, mèsi pou tout badge ke w bay yo. Ayla Girly, mwah, yon gwo bizou pou ou. E mèsi Magdo, tout moun nèt. Yo, timoun, eskize, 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 eskize. Live lan, bon, se pa mwen non, se pa mwen. I'm so sorry guys, se pa mwen. It's not my fault, se pa mwen. M pa fè eksprè. Bon, se fòt mwen, m pa fè eksprè. Paske se rete, rete, boop, li shut down, se Instagram, donk se pa mwen. Ok, mèsi Lia Yam ki gentan retounen, Yannick Alert, e, yeah, fils Ménage. E, yeah, yo, live la, yo, I'm sorry guys. Pima, I'm sorry bro, I'm so sorry man. Se pa fòt mwen, just live la rete konsa, l shut down. Ok, donk, e si pa aza nou wè, e frè Agenor la, ok, fè m konnen paske se li menm ki klou a aswè a. Se li menm ki prensipal envite nou aswè a. Fedlame yo, mèsi paske nou toujou backup mwen, mèsi paske nou toujou kanpe nan do mwen. Men m panse ke li ekstrèmeman enpòtan pou ke mwen fè yon ti pale ansanm avèk frè Agenor. Misye, gen de seri de bagay misye ap di, wè, moun santi bon an, moun ki t al lekòl, ki te ret lekòl la, se yon lòt bagay ke li, se yon lòt paire de manches. Pa gen jwèt nan sa. Moun ki t al lekòl, e moun ki, Nabi Bastor, comment vas-tu chérie? Sè m ki kowòdone tout sa yo nèt, se kowòdonatris e sa w wè k ap fèt la la. E moun ki t al lekòl, epi ki chwazi ret lekòl. Yo, bagay sa li vrèman Ice Promotion. E m ka, ok, bon, Ice Promotion di m ka al download li. M a pale sa ansanm avèk ou nan inbox talè pou mwen konnen si gon posiblite ke m ka, ok, si gen posiblite. E pou live sa pou m ka gen li, epi pou m ka save li. So, Ice Promotion, mèsi. Aprè live lan, tousuit, ban m yon ti tèks. Ok, frè Agenor, eskize, e paske live la just rete konsa, boop, li shut down. Donk, nou pèdi live la, malerezman, men pa rapò ansanm avèk sa Ice Promotion di m la, ta sanble gen posiblite ke nou ka rejwenn li, e depi ke nou rejwenn li, n ap poste li. Mwen te di kontinye talè a, m ap salye Litch ki fèk rive la. Live la t ap byen pase, moun yo te enjoy, Jody Sings ki la. Donk, se, nou t ap pale de, n ap raple ankò yon fwa ke Frè Agenor, se yon otè ki gen yon liv l ap fè vant siyati li demen, si Dye ve, nan Ritkinam, a konte de 2 zè, kote ke liv lan li rele Dominer au milieu de l'adversité, e genyen kèk sekèl ki anndan liv lan ke li t ap pataje ansanm avèk nou. Donk, mwen menm pèsonèlman, m te pwopoze li, m pa konnen èske se yon bagay ke nou pral chita pou nou fè li kòmsi chak semèn, oubyen èske se yon fwa pa mwa, pa egzanp, ki lè n ap fè sa. E m panse ke jenès la, li bezwen tande jan de diskou sa yo. E wi, se pa gen lè pou politik, gen lè pou pale de seksyalite koze fanm a gason, gen lè pou bay levanjil la, gen lè pou pale de ensekirite, pou pale de kidnapin, pale de anviwònman, etc. Men gen lè pou nou pale sou sa yo, kòman pou nou set up mind nou, kòman pou nou grandi, kòman pou nou jere lè n nan pwoblèm, lè n nan sitiyasyon sa yo. E sa w wè k ap di yo la, se de seminè ke moun peye pou kòb, pou tande Justement. Des speakermen, ok, k ap di w, voilà comment il faut faire pour réussir dans la vie, lè w pa rapò avèk tèl difikilte, men kisa w dwe fè. Bagay sa yo, se de bagay ke moun peye, yo peye pou tande yo, e ou menm w ap di yo la avèk nou, gratis ti cheri. Mèsi anpil paske ou akòde nou ti tan sa. You're so welcome. Anfèt, mwen kontan ke nou retounen. Malerezman, bon, akoz de pwoblèm koneksyon, e vwala, nou te. M ap salye Mad Max. Pa sèlman, ou konn sa k bèl nan live lan, y a pas seulement que des chrétiens ou bien des hommes de Dieu. Non, anfèt, men gen tout moun la. Mad Max son rapè, e Johnny. Ah, mwen salye li, mwen salye Mad Max. Yeah, an nou lage ti bagay pou Mad Max la byen rapid la. So yeah, mwen salye Mad Max, mwen salye tout lòt moun ki pa. An fèt, mwen se yon apot, mwen se apot veritableman, men mwen konprann ke li pa sèlman bezwen yon pèsòn ki se yon kretyen pou aprann konnen kòman li kab domine au milieu de l'adversité. Ofèt, mwen panse tou se menm yon konpòteman ki selfish pou ke ou gen posibilite, ou gen yon konesans ou pa pataje li ansanm avèk moun ki gen bezwen sa. E sitou, youn nan pwoblèm ki gen nan jenerasyon nou se sa. Se mank de konesans. Èske ou konnen alaverite, sa ki tiye yon moun nan lavi, se pa menm yon maladi. Maladi, e pa maladi an ki tiye yon moun. Non, e pa sida ki tiye moun nan vrèman. Se pa kansè la ki tiye moun nan vrèman. Non, sa ki tiye l se konesans de ki medikaman li kab itilize, kòman ou kab fè, kòman ou kab jisteman, kòman ou kab fè jisteman pou yo jwenn yon medikaman pou yo trete maladi a. Maladi an swa, ok. Poukisa? Paske li gen plizyè maladi ki te enkirab dan le tan, men jodi a yo pa enkirab ankò. Jisteman, gen anpil maladi ki te tankou lèp. Exactly. Lapès. Byen si. Men poukisa yo pa mòtèl ankò kounye a? Paske moun yo vin gen konesans de ki medikaman, ki pozoloji, ki medikaman yo kab itilize pou pèmèt ke moun yo pa mouri de maladi sa ankò. Sa vle di kwa? Sa ki fè moun yo mouri an, se pa maladi an swa, men se konesans. Faute de connaissance, ignorans. Exactly. Ok. Donk, chak fwa li gen inyorans, se lè ke yon jenerasyon li gen inyorans ladan, se yon jenerasyon ki vwe a la destriksyon. Ok. Ou konnen, mwen, m vle pouse refleksyon an kèlke pa. Non men sa w di a la, m ta pral kòmsi rapidman asosye li avèk pèp ayisyen, wi, avèk nou menm, wi, kòm kretyen vivan sou latè, pèp ayisyen. Nou son pèp inyoran, e sa k fè nou an vwa de disparisyon, nou an vwa de destriksyon. Exactement. Faute de connaissance. Faute de connaissance. E menm nan, an fèt, menm lalwa se konsa. Ou pa dwe menm inyore lalwa. E lalwa li pa sèlman gen pou wè lalwa, w ap pale de lalwa sur la terre des hommes, men li gen lwa ki reji mond lan. Li gen lwa ki fè fonksyone nati la. Li gen lwa ki fè fonksyone mond espirityèl la. Menm jan tou li gen lwa ki fè fonksyone mond fizik la. So, lè ke ou pa konnen lwa sa yo, ou inyoran pa rapò avèk yo, sa ki pase? Se ke ou ekspoze w avèk plizyè choz. Ok. Li enpòtan pou nou ta pouse refleksyon an. Li enpòtan pou mwen ta menm pouse refleksyon an pou di, si ke ewo nou yo ta leve kounya, yo ta wè nou antanke jenerasyon ki ap viv nan tan sa kounya, kisa yo kab genyen, yo kab di, ok, vwala, men sa nou reyalize, yo vin fyè de nou. M pa prèske wè l non. Ok. Men poukisa? Poukisa yo menm yo te, poukisa yo menm yo te akonpli yon sèten nonb de choz, alò ke nou menm nou gen plis posibilite ke yo menm? Nou gen plis fasilite ke yo menm? Alò ke yo reyalize plis ke nou? Par le fait ke gon seri de choz yo te konnen, men nou menm nou pa t konnen yo. Gen yon seri de prensip yo te aplike ke nou menm nou pa t aplike yo. Ok. E sa li enpòtan. Sa li d'une importance capitale. Lè ke nou aprann a domine advèsite nou yo, non sèlman li ba nou yon santiman d'accomplissement par le fait que ou te vle reyalize yon bagay, ou reyalize l, men tou, ou kite yon eritaj nan jenerasyon. Konbyen moun jodi an ki te kab vin tounen yon figure de proue, ki te kab vin tounen yon pèsonalite de renom, men ki mouri san li pa t janm akonpli anyen, pa paske l pa t gen yon vizyon, men par le fait que li pa t aprann domine tout difikilte l te ka fè fas an rapò avèk sa li te vle reyalize yo. Ok. Gen anpil moun k ap di, a non, ou konnen sa k fè mwen pa reyalize yon seri de choz, se paske m se Ayisyen, se paske mwen te an Ayiti. Paske mwen an Ayiti. Non! Non! Èske ou panse ke Al remake, al verifye pou wè tout gran òm, tout gran òm ou fanm kote li te ka ye a dans le monde. Nan tout gwo peyi, Etazini, Frans, Kanada, nenpòt gwo peyi ou konnen yo, ke nou pase ladan yo. Ok, youn nan bagay ki enpòtan nou pral remake, tout moun ki vin gran, yo tout yo gon istwa. Ou pral remake ke yo di, ou konnen sa, lè mwen t ap kòmanse li pa t fasil. Men sa mwen te fè, men sa mwen te fè. Ah! Donk, menm lè moun nan li nan gran peyi, li posib tou pou l fè fas avèk advèsite. Advèsite pa gen anyen pou wè avèk ki peyi ke w peyi. Non. Sinon, jodi a la, Tousen pa t ap nan liv. Jodi a la, Desalin pa t ap nan liv. Jodi a la, Tousen pa t ap nan liv. Paske yo te nan yon ti peyi. Ok, Ayiti pa t gen, vwala. Yo pa t ap reyalize tout sa yo ke yo reyalize e jiska dat, jis konnya, yo still prezan nan tout bagay nèt. Exactement. E, bon, an fèt, compte tenu mwen se yon ministre de Dieu, mwen se yon apôtre, mwen k ap pale konsa tou, men mwen konnen nou k ap konprann mwen. An fèt, lè ke yon moun li aprann domine advèsite, li pa gen, li p ap non, li p ap sèlman gen non l ki enskri nan liv lavi a, men l ap gen non l ki enskri nan les annales de l'histoire. L ap gen non l ki enskri nan les annales de l'histoire. Tout pèsonn ki rive domine advèsite yo, yo kite non yo kèlke pa. Li enposib pou ke ou domine advèsite an rapò avèk yon vizyon ke ou gen nan tèt ou, pou aprè, ou non sèlman gen yon eritaj, men ou gen yon renome egalman. Sa se si. Sa se si. E malerezman, plizyè pèsòn yo pa rive domine advèsite, jan mwen te di toutalè a, se akoz de ekskiz ke yo pran. Ekskiz. Ewo nou yo, e gon bagay ke w te avanse talè, w te di, ewo nou yo, yo pa t pran ekskiz pou te di a, e men sa k fè m pa t bay, m pa t ka bay e pèp ayisyen endepandans lan, men sa k fè nou pa t ka libere nwa yo nan men blan yo, men non, se paske yo menm yo te wouj, Yo te blan, nou menm nou te nwa. E nou menm se ti bagay nou fè anpil wi, se ti bagay nou fè anpil wi, nou toujou renmen bay moun responsab, e se ou menm ki fè m pa reyisi, se ou menm ki fè m pa fè sa, nou toujou renmen pwente du doigt pou nou retire nou, pou nou di non se pa mwa, se li, se èl, se, ou konprann? Nou trè renmen fè sa, nou pa janm vle pran responsablite de ak nou, pou nou di sa se mwen, sa se mon travay, se mon boulot, se mon job, se mwen ki dwe fè l. Nou toujou kite pou nou di se yon lòt, epi sa nou gen pou nou fè a nou pa fè l, nou renmen fè sa anpil. Akize moun, epi retire kò nou, bay moun responsab fado nou, bay moun responsab pèn nou, bay moun responsab pwoblèm nou. E malerezman se youn nan mantalite mwen panse ke liv sa ki se domine, anfen, se malerezman se mantalite sa ke plizyè Ayisyen, plizyè pèsòn gen sur la tè, e mwen kwè ke liv sa pote yon palyatif avèk tout pwoblèm sa, avèk tout mantalite sa e fè yon sòt de reyinisyalizasyon de mantalite n e pèmèt ke ou jwi de potansyèl ke Bondye mete nan ou, paske pa gen yon moun ki vini sur la tè vid. Pa gen yon pèsòn ki vini sur la tè vid, non. Non. Se poukwa ou pral remake, menm yon timoun ki ap soti nan vant manman l, lè li ap soti, li soti avèk men l tou fèmen konsa, avèk tou de pwen yo fèmen. Poukisa? Paske li pote yon bagay soti nan mond espirityèl la pou l vin sou tè a. Ok. Se poukwa ou pral wè lè ke moun nan, yon moun li pral mouri egalman, ou pral remake ke lè l ap mouri, li mouri avèk de men l konsa. Pa gen yon moun ki mouri avèk pwen fèmen. Non. Li mouri konsa. Poukisa? Paske sa l te gen nan men l lan, li relache l sur la tè. Li relache l. So, sa trè enpòtan. Sa trè enpòtan. Lè ke yon liv sa li ekri jisteman, se tout lektè ki gen posibilite li liv sa, li ap ranje w o ran de ewo nan jenerasyon. Poukisa? Li ap aprann ou pa pran ekskiz. Paske nan lavi a, si w bezwen ekskiz, w ap jwenn twòp. Poukisa w pa reyisi? A, ou konnen bagay yo te difisil pou mwen paske m pa t gen manman. A, mwen, bagay yo te difisil pou mwen paske lè m rive yon moman m pa t ka peye lekòl la. A, bagay yo difisil pou mwen par le fait que li te gen ensekirite, par le fait que li te gen sesi e sela. Men tande byen, èske w konnen pandan ke bagay yo difisil pou w jodi a la, li gen de pèsòn ki ap fè bè yo ladan, li gen de pèsòn ki gen de pèsòn ki sibi elevasyon, menm finansyè, nan menm moman pandan ke w ap plenyen pou bagay yo ki pa bon. Ok. E frè Geno eskize wi, Mad Max poze yon bèl kesyon la. Petèt Mad Max pat la avan lè w tap pale de kote ki gen plis richès dans le monde, se pa bank, e se pa lekòl yo, se pa opito yo. Se simetyè. Se simetyè paske se la ki gen yon pakèt ide jenyal ki pa t gentan reyalize sou tè a, epi moun sa yo ale ansanm avèk li. Donk se simetyè selon ou menm, e li lojik tou. Non, se vrè. Non, se vrè. Se espas ki pi rich ki genyen nan lemonn. Li pa legliz, li pa bank, li pa lopital, li pa lekòl, li pa inivèsite yo, se simetyè. Donk, m ap poze kesyon la, m pa konn kòman m pral reponn li, li di, èske tout moun ki mouri gentan bay sa l te pote sou tè a? Ben, mwen panse se youn nan rezon pou li menm nou ekri liv sa ki se Dominer au milieu de l'adversité. Poukisa? Paske tout moun ki pa domine au milieu de adversité, yo p ap janm gen posibilite vrèman pou fè soti potansyèl ki nan yo a. Se kòm yon potansyèl ki gaspiye, ki ale kèlke pa, men ki twouve li jisteman nan simetyè, malerezman. Se pa tout, e pa par le fait que ou ne, ou fèt, ou pran nesans epi w ap akonpli des choses. Non. Non. Akonpli des choses nan lavi li pa otomatik. Li mande pou gen yon konesans de plizyè prensip. Prensip espirityèl, prensip natirèl, prensip inivèsèl ki ka pèmèt ke w domine au milieu de plusieurs adversités. Ou gentan pran 3 branch la wi, inivèsèl, natirèl, espirityèl. Exactly. Yep. Exactly. Donk, mwen vle fè yon ti avanse rapidman. Thomasin, tout moun Thomasin mwen salye nou. Ofèt, malerezman gen plizyè pèsòn yo pa domine, poukisa? Paske mwen pale de sa. Youn nan prensip ki ap pèmèt ou kab domine, mwen pa pale de tout liv lan la, se enposib. Wi, paske sinon moun yo p ap gen enterè pou yo bay li demen. Si jan m di nou an, m pral eseye gade avèk frè Agenor, e kòman, wi, lè se modèl live sa yo w ap jwenn efektif lan li vrèman minim, li redui. E w ap pale bèl, anpil moun ap di yo, kòm si yo kontinye ap tande live sa, y ap vin tèlman, konprann, e Chamalito, anpil moun ap di live la santi bon, e lontan ke m pa fè yon live nan nivo sa. E gras a ou menm, li bagay la vrèman up. E yo, frè Agenor, m pa konnen, nou, prensipal objektif live lan se pou nou fè yon ti pwomosyon autour de double vente signature k ap gen demen si an se Retrinam 2, apati de ap gen Salil, ap gen Kantab K, ap gen Kantab, e k ap la, Grace Acapella, voilà, bon pakèt atis. Rich Lam, E demen si Dieu veut, donk se o pri de 1750 goud. 1750 goud. 1750 goud, n ap jwenn liv lan, n ap jwenn yon liv, yon CD, poster e prestasyon. Pafè. E si nou bezwen achte liv lan, nou ka ale sou Amazon e epi nou ekri Dominer au milieu de l'adversité. Au milieu de l'adversité. E pa bliye non otè lan se Flavio Agenor. Epi w ap jwenn liv lan. E konsa tou ou ka ale sou www.flavioagenor.com epi w ap gen posiblite pou achte liv lan. So Mad Max, m refere w liv la, Jolly Sings, m refere w liv la, pifò moun k ap viv e kòmsi nan entènasyonal, nan dyaspora ki se sè demen si nou p ap la. Luna, ou fèk moute la e Montréal, Canada, m refere nou liv la pou demen si Dye bon. Depi jodi a, li disponib kounye a si yo ale sou e W merci Duva Queen, bon se pa Diva, se Duva, m li li jan l li an, Duva Queen apa, donk ki e fèk lage link lan pou nou la. Si w ap swiv de tanzantan, m ap on pin epi pin, on pin, pin, on pin, pin, donk ki voye link lan pou bon, link, byen si website lan kote ke nou ka ale Flavio Agenor Paul, j'ai oublié Paul, donk ekri non ki se non otè lan, donk avèk pwen com epi n ap ka ale sou li nou achte liv lan. Donk randevou an se demen si Dieu veut a 2 zè Ritkinam. Randevou an se 2 zè, vrèman vrè vrè 2 zè. 2 zè a sapa. 2 zè a sapa. A sapa, rèd. Exactement. E byen eme, nou pa vle bay tout bagay ki nan liv la. Li pa fè sans. Non men kanmenm. Mwen panse nou sipoze gon lòt randevou pou nou fè yon bèl pale. Sa ekstrèmman enpòtan. Jan m di an, èske se yon bagay ki ka fèt mansyèlman? Nou poko konnen anplwa di tan pa w, anplwa di tan pa m, kòman nou pral fè sa. Men m panse jan de kozri sa yo li ekstrèmman enpòtan pou nou fè yo. Ben wi, jisteman, nou k ap gade, nou k ap gade posibilite yo. Mwen vrèman pri anpil, anpil avèk ministè, paske jan mwen di a, mwen se yon homme de Dieu, mwen se yon apôtre. Jisteman, mwen gen anpil, anpil. Mwen se yon, mwen se conseiller de plusieurs dignitaires, mwen se business manager. Mwen gen plizyè trik. Donk, li gen sa, nou kab toujou planifye pou wè kòman nou kab fè e pèmèt ke plizyè moun benefisye de sa ke nou ap pale la yo. Ok, enteresan. M sèlman pa vle pou nou kòmsi ale nan pwofondè e liv lan pou nou gen de seri de bagay ki ekstrèmman enpòtan. M panse se lektè yo e k ap gen pou li, e petèt nan yon pwochen live nou gen dwa pran de twa lektè ki gen dwa ap bay opinyon pa yo sou liv lan, petèt ki pasaj oubyen nan kisa yon rezime ki plis make yo, wi, nan liv lan, paske se sè ke chak moun ap jwenn yon pati, yon chapit oubyen yon fraz, se ka yon senp fraz ka make ou pandan w ap li liv sa. Donk, m panse ke li enteresan. Donk, nou sipoze jwenn yon antant pou nou tonbe dakò, mwen ansanm avèk ou, pou nou fè yon live, kote ke E o pasaj, mwen vle remèsye Nabiba, Nabiba ki te Nabiba, yes, se sè m, se sè mwen, e se entèmedyè mwen ansanm avèk ou, e mwen konn non an depi lontan, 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 paske Nabiba, nou travay de konsè, e se sè espirityèl mwen, donk, Nabiba konn priye pou mwen a distans, li priye pou fanmi m, pou manman mwen, ou konprann, m sonje resaman, sante manman m pa t fin twò bon, e te à deux doigts de la mort, e Nabiba se youn nan moun ki te kanpe e nan lapriyè, li te Waw, waw, Wi, donk sa yo vrèman, vrèman se de bagay ki make mwen. Donk gen de se de bagay se pa lajan ke l ye, e sa yo vo plis, sa yo vo plis ke sa. E sa k fè mwen menm se yon moun, moun toujou di Fredly misye saj, mwen, yon moun ka di nenpòt bagay de Fredly, donk sa se moun. Men mwen menm mwen konn tèt mwen. E mwen fyè de moun ke m ye a. Mwen fyè de moun ke m ye pou zanmi m yo. Mwen fyè de moun ke m ye pou Nabiba. Mwen fyè de moun ke m ye pou ou menm. Donk mwen fyè de moun ke m ye pou Salil. Mwen fyè de moun ke m ye pou pitit mwen, pou fanmi m, pou zanmi m, pou antouraj mwen, pou fanatik mwen. Paske yo renmen tip de moun ke Fredly a, pèsonaj ke Fredly a. E dans la vraie vie comme dans le monde irréel, se konsa m ye, nan radyo, pa nan radyo, sou stage, dèyè telefòn nan, anndan telefòn nan, se menm Fredly sa, avèk menm sajès sa, avèk menm respè sa, menm imilite sa, menm sa. Donk nou pa chanje e se youn nan fòs Fredly Jean Baptiste e se youn nan kote tou lè nèg yo eseye frape m, la yo pa ka rive la paske gen bagay ki pi fò ke sa yo. Bagay ke nou pa ka manyen, nou pa ka wè, nou pa ka touche yo, Fredly li konstwi wòk li a li menm sou sa yo. Donk, m panse ke li enpòtan pou nou fè yon gwo, gwo, gwo kozri e Yo, franchman, tèlman gen bagay w ap di la frè Agenor. Anfen, moun yo enjoy live lan. E m renmen sa, moun yo temwanye tou. Paske pandan nou live lan la, moun yo temwanye de sa k ap di yo la. E tankou Mad Max, nou gon pakèt moun ki pa fòseman e tankou nan, paske se yon sèl mond li ye. Moun ka toujou eseye divize, la il y a les païens, là il y a les mondains, là il y a les ci, là il y a les protestants, il y a les apôtres, il y a les chrétiens, il y a les non-chrétiens. Nou son sèl o final. E nou son pèp, nou aple pou nou viv ansanm sou tè. En fait, oui, justement, faut dire que avant tout, nou se Ayisyen. Ou konnen, ou konnen, ou k ap chwazi ki rad w ap mete jodi a. Ou k ap chwazi nan ki restoran ou prale. Ou k ap chwazi menm mak de vwati pou woule. Ou k ap chwazi lekòl ou prale. E ou k ap menm chwazi, si ou vle li, ki avyon pou monte. Men li gen de choz ou pa chwazi nan lavi. Ou pa chwazi fanmi w, ou pa chwazi nasyonalite w de manyè nòmal. So, se pa ou menm ki fè chwa de ou menm pou vin tounen yon Ayisyen. Donk se, donk, lè ke nou Ayisyen, de manyè natirèl, nou oblije konsidere sa. E nou bezwen rive nan yon nivo kote ke reyisit yon Ayisyen parèy nou se reyisit nou tout. Nou tout. Li dwe vin yon mantalite. Paske pwoblèm nou genyen menm antanke nasyon, pwoblèm nou genyen se yon pwoblèm de mantalite. Pwoblèm de mantalite. Paske ou p ap janm kab vin reyalize yon bagay odesi de mantalite w. Mantalite w se moul ki fòje reyalizasyon w. So, nivo mantalite nou antanke pèp, se sa ki pral pou montre ki tip de reyalizasyon n ap genyen. Il en va de même, sa ke jan nou konpòte, jan nou konpòte nou, tip de fonksyonman nou, fason de voir les choses nou, li depann de mantalite nou. E youn nan bagay ki chanje mantalite w, se tip de konvèsasyon ke nou ap gen la, se tip de liv sa yo, pa egzanp, Dominer au milieu de l'adversité. Ou konprann ke non, ou pa dwe domine sou yon frè w ayisyen, men ou dwe domine sou pwoblèm ou. So, menm, anfèt, si konteni mwen se yon homme de Dieu, mwen k ap pale de sa. Lè ke menm Bondye te kreye lòm, li pa t janm kreye lòm pou te domine sou lòm. Li di ke lòm li domine sur les poissons de la mer, sur les bêtes des champs, sur les oiseaux du ciel. Donk lòm li te dwe domine sur les bêtes, sur les choses, sur la nature, men pa sou yon òm parèy li. Yon òm parèy ou, li dwe yon koyekipye w. Yon koyekipye w, yon, kòman, yon patnè, yon jisteman, yon enspirasyon pou ou. Yon enspirasyon pou ou. Chucky, eskize, byeneme, Chucky, Chucky Zo ki ban nou, ki ban nou plizyè badge. Mèsi premye moun ki beni live lan. Mèsi Chucky, bon bagay, respè. Misye se Ayisyen natif natal. E misye se yon Marines, misye se yon Marines, se yon sòlda, yon jandam. Mwen salye w Chucky Joe, mwen salye w e mwen kontan ou la ansanm avèk nou. Nou aple pou n viv ansanm, nou se kolaboratè sur terre. Ya, nou koekipye. Nou pa t gen lòm pa t dwe domine lòm, men se domine sou bèt nan chan, sou zwazo nan syèl yo, sou pwason nan lanmè yo. Exactement. E mwen kwè ke avan tou, avan tou nou se Ayisyen. E ok, nou kab gen divèjans nan sa ki gen pou wè avèk spirityalite, avèk kòman nou wè lè choz. Mwen ta vle ke tout moun ki la resevwa Kris, paske a la verite, jan moun yo pran levanjil, se pa sa ditou. Vwala poukwa mwen se yon apot, mwen se yon òm de Dye, gen moun ki rele mwen pastè. Mwen se yon òm de Dye, jisteman, byen si, men sa pa anpeche ke mwen gen tip de konvèsasyon ke m ap genyen la yo ansanm avèk ou. Poukisa? Paske a la verite, kretyen pa fè de ou menm yon moun ki jan yo panse l la. Non. Yon kretyen se yon pèsòn ki kwè, ki aji. E ou pral remake ke menm an rapò avèk istwa, envansyon, tout envansyon ke nou te genyen yo, majè pati envansyon yo se envansyon e kretyen ki te fè yo. Li gen yon moun ki mande ki tit liv lan, se Dominer au milieu de l'adversité. Yeah, so ou pral remake ke, paske nòmalman, yon kretyen, malerezman, gen de pèsòn ki pale nan non Jezi, nan non kretyènte, nan non levanjil, ki pa gen anyen pou wè avèk sa. E par le fait ke se moun sa yo ki prezante l, moun yo panse ke men kòman yon kretyen ye ki pa sa ditou. Yon kretyen se yon spesimenn ra. Yon kretyen se yon moun ki renmen moun otou de li. Li pa gen anyen pou wè si li gen, li relijyon, li vodou, li katolik. Non, li pa gen anyen pou wè ak sa. Li renmen tout moun e li vle wè avansman tout moun. E se menm pa rapò avèk avansman sa ke li vle li resevwa Kris tou. So, pa gen anyen pou wè ak sa ditou. Ofèt, mwen pa kwè ke sa se yon pwoblèm li ye. Divèjans de relijyon anpeche ke nou kab met tèt nou ansanm e reyalize de choz. Sa, mwen pa kwè li ditou. Sa, mwen pa kwè li. Mèsi a Bibi Fit ki la, mezanmi, e Chucky still toujou ap ban nou badge. E Chamalito m ta gon bagay misye di la, le naturel, e fizik, epi inivèsèl. Donk 3 bagay sa yo se 3 faktè kle e tankou nan tout sa ke nou t ap di w la, sa se sa ou konprann? E le monde physique, le monde naturel, le monde universel, le monde spirituel. Donk sa se son full package ke li ye. Donk gen yon pakèt bagay ou di ki atire atansyon m nan live lan e pa gen moun ki vini sou tè a vid. Pa gen. Pa gen moun ki vin sou tè a vid. E sa w ap gen pou akonpli sou tè a, se pa konsa w ap just rete konsa ou li otomatik w ap akonpli l, non. Gen efò ki dwe fèt, des efforts spirituels, des efforts naturels, des efforts physiques ki sipoze fèt pou akonpli sa yo. Ok? Exactement. Pwoblèm ke nou wè nou gen yo, sa se yon ti kras pou moun ki petèt fèk ap vini yo la, e de bagay ekstrèmeman enpòtan ki te di nan premye live lan ke nou pèdi a, nou pral eseye gade si n ka rejwenn li. Pwoblèm yo ke ou genyen an, nenpòt pwoblèm yo, pa bliye solisyon yo pi gran ke pwoblèm yo. Menm jan Exactement. Pi gran ke bab, paske ou fèt avèk tout sousi. Ebyen, se menm jan, solisyon yo fèt avan. Solisyon yo pi gran ke pwoblèm yo. Donk, sa vle di sa, chak pwoblèm toujou gen solisyon l. Donk, lè w nan milye. Mwen di chak pwoblèm porte en lui le germe de sa solution. Le germe de sa solution. Yo, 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 yo. E fò n fè ti koze sa yo pi souvan, m ensiste ladan l, M pral kowòdone sa ansanm avèk sè mwen Nabiba. Epi de la etan, m espere ke nou sipoze fè yon bèl live. Retounen ansanm avèk, an nou retounen nan sijè du jour lan, ki se double vote signature lan demen. Raple nou ankò yon fwa lokasyon an, e pri, ki bò y ap jwenn liv lan, kòman liv lan rele, e j'en passe. Alò, jisteman, nou la pou sa, pou pale de sa. Demen, Dye voulan, n ap gen vant, n ap gen vant sinyati de liv sa ki se Dominer au milieu de l'adversité, akonpaye, bien sûr, de yon CD pwofetik ki se La Manne Cachée, ke moun ap kab jwenn egalman sou Amazon an liv, vèsyon odyo, yon liv odyo. Vwala, donk n ap la e pou nou siyen liv yo apati de 2 zè nan otèl Ritz Kinam 2. Ritz Kinam 2 se tou prè avèk Oasis la. Donk moun ap gen posibilite pou ke w vini e pou ke nou siyen e l ap gen akonpanye tou de pèfòmans de plizyè atis de renon nan kominote ayisyèn nan. Fo dire ke Salomon Lira Salil li ap la. Cantavka Cantavka li ap la egalman. Li gen Grace Acapella ap la ansanm avèk nou, ki youn nan koral acapella oubyen gwoup acapella ki chante. Rachel Geffrard. Rachel Geffrard li ap la egalman. Li ap gen Rich Slam ki ap la ansanm avèk nou. Donk, se yon pleyad d'atis ki ap la pou pèmèt ke nou pase yon moman ekstraòdinè, yon moman ekselan pandan ke nou ap resevwa liv nou yo, sinyati e konsò. Donk, vwala. Se yon pwogram ki vreman chaje apati de 2 zè. Men mwen vle ke moun yo soti bonè pou yo rive vreman a lè. Fin manje, fin manje, epi benyen, mete rad sou nou, randevou tou pre Oasis lan, pa dèyè Oasis lan nan Ritz Kinam. M ap salye Fiola Toussaint ki di l jwenn yon fòs nan live lan, m ap salye Marthe ki te ban nou konsèy talè, di nou e li ta enpòtan pou nou ta mete l nan laprès evanjelik. Donk m panse ke ou gen Wi, jisteman, li ap laprès evanjelik e plizyè lòt libreri. E mwen gen de twa lòt moun la m ap pimay, de twa lòt moun la ki vrèman e ki avèk nou la, Bibi Fit, e Luna, e AMG, e Luna, Ivy, yo, moun yo, moun yo, moun yo a pa bèl, Pimay, m salye w deja. Donk, Martine, non, Marie Marthe de préférence, les deux Martine, e Fred Derby, Duva Queen, apa. Donk, yo, mèsi anpil, moun yo tèlman, e Chucky, epi tout moun yo la nèt, donk moun yo vrèman ap ban nou, oh, Yamega Chanjman osi, ki vrèman ban nou anpil, anpil, li gen non liv lan ke l mete la. Ok, ban m pran, ban m pran Linsnord. Voilà, le titre, ok. Donk, liv lan se Dominer au milieu de l'adversité. Ankò yon fwa, li disponib sou www.flavioagenorpaul.com. Oubyen nou ale sou Amazon, epi nou ekri tit liv lan, epi konsa etan, n ap gen posiblite pou nou achte l. Donk, m pa konnen yon mo de la fin pou aswè a se kisa l ap ye. E avan menm ke nou fèmen sekans sa, m ap salye Mike, Mag Talan Kache ki fèk moute. Mesye, nou pèdi anpil bagay, se bagay e metafizik, espirityèl, moun a soulye, santi bon, sirnatirèl, fizik. Bagay apa. Yo, bagay apa, ras apa, bagay apa. Exactly. Wi. Alò, mwen vle tout a la fwa remèsye w, remèsye, vrèman remèsye w par le fait que ou resevwa nou e nou fè ti pale ansanm e sa vrèman fè du bien, sa touche m e mwen priye ke Bondye li beni w outre mesure. Mwen priye vrèman ke gras patikilyè ki repoze nan lavi m nan li afekte lavi w e mennen w a akonpli a 100 pou 100 sa w vini sou latè pou akonpli a o non de Jezi Kris. Mwen vle tou, mwen vle tou pran le tan e felisite, remèsye chak moun ki te pran le tan pou swiv nou avèk anpil, anpil atansyon e angouman, montre enterè pa rapò ak sa. Men tou, moun deja ki rann yo sou Amazon, ki ale kòmanse achte liv lan sou Amazon, ale nan, m pa konnen, kèlkeswa vèsyon ke y ap pran, swa vèsyon anglèz lan, swa vèsyon espanyòl, swa vèsyon fransèz la, e sa deja fè nou du byen, vrèman. E tou lòt moun ki ap fè le deplasman deja pou demen a pati de 2 zè, mwen remèsye nou, e mwen ap di nou mache bonè, e mwen ap la, n ap kab fè foto ansanm. Mwen pa yon moun ke moun yo wè fasil, so men mwen ap la fwa sa pou ke nou la siyen epi n ap pran nou an foto. E nou gen yon ti diskisyon tout alafwa otou de tout sa. E n ap pase yon moman ekstraòdinè. Youn nan bagay mwen vle nou konnen, si gen yon bagay, yon dènye mo mwen te kab di, rasire w kanmenm, yon sans oubyen nan lòt, jwenn yon mwayen. Si gen yon bagay ou kab vann lakay ou, vann li achte liv la. Ou p ap regrèt. Ou p ap regrèt. Poukisa? Paske nòmalman, mwen prale di yon dènyè choz, se two fò. Sa mwen pral di an two fò. Se vreman two fò. Nòmalman, ou pa dwe kite kò w pi chè ke tèt ou. Paske lè kò w pi chè ke tèt ou, se kò w k ap peye pri a. Èske on moun ka ekri sa Baba di a la anba live lan, silteplè? Ou pa dwe kite kò w pi chè ke tèt ou. Pi chè ke tèt ou. Lè ke kò w pi chè ke tèt ou, se kò w k ap peye pri a. Ok, wow, sa, talè, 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 ban m yon segonn. Sa mande ekri, paske sa mande, sa m ka fè yon bèl post avèk li. Ok, e kò w pa dwe pi chè. Pi chè ke tèt ou. Pi chè ke tèt ou. Lè ke kò w pi chè ke tèt ou, se kò w ki ap peye pri a. Ok. Gen plizyè pwoblèm, gen plizyè sitiyasyon anpil moun ap pase nan lavi an jodi an. E se kò yo ki pase l paske tou senpleman tèt yo pa ase chè. Ok. E meyè manyè pou ke ou kab fè tèt ou li vini chè, se lè ke anpil fwa m konn tande moun y ap fè, pa sèlman nan milye evanjelik la, nan milye pwotestan, nan milye katolik oubyen nenpòt sa, m konn tande moun ap di, a non, mwen menm mwen se tèt, paske y ap fè moun yo fè deklarasyon pozitiv. Deklarasyon pozitiv. Ok, se bon. Men deklarasyon pozitiv an swa, san yon konesans e yon konpòteman ki adapte avèk li, se yon betiz kwa. Ok. Paske valè yon tèt, se konesans ki ladan l. Yep. So, se pa fòm tèt lan fèt lan, men se konesans ki alenteryè. So, mwen panse ke veritableman, tèt ou gen kapasite pou mennen w kote ke kò w, li p ap janm kab mennen w. Tèt ou gen kapasite pou l mennen kò w. Pou mennen w kote ke kò w p ap janm mennen w. Kote ke kò w. Ah. E, bon, m pran nòt. M ap pran nòt. Sa yo mande ti nòt, ou konprann? Tèt ou gen kapasite pou mennen w kote ke kò w p ap ka mennen w. M anvi kenbe bagay sa yo pou mwen sèlman. Oh, Jesus. Anfèt, fò mwen di ke ou wè pandan ke w ap emèveye pa rapò ak sa, Rasapa, nan Rasapa se sa, se, lè ke moun yo tande Rasapa, se sa mwen fè nan Rasapa. Rasapa, se kapasite pou mennen w kote ke kò w pa ka mennen w. Shit. Yo, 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 yo. Ay! Brr! Banm retounen sou tè, paske la. Donk, se de seri de diferans ke w ap fè antre tèt avèk kò a. Se pa sa ke n ap gade la. Se pa sa ke n ap. Non, se pa sa ditou. Se yon lòt etap. Exactly. Se yon lòt bagay. Exactement. E nan lavi, e nan lavi, mwen pral di yon dènyè choz, lè ke tèt ou rive kèlke pa, kò ou oblije swiv li. Gen anpil moun jodi an yo rele yo, yo rele yo vin nan swa a la prezidans, nan primati, oubyen envite yo nan yon seri de choz, se par le fèt ke kò yo pa t janm la. Men akoz tèt yo, akoz yon ide, yon panse, yo vin chèche yo, yo voye tcheke yo. Paske yo bezwen yo par le fèt ke tèt yo, kote tèt ou presede yo, kote tèt ou rive, kò w ap siksede. Yes. L ap swiv ou byen rapid. Exactement. Yeah. E sa se enpòtan. E mwen vle ke jenerasyon nou an, yo prete atansyon avèk sa yo. Ok, li bon pou gen fan, si w vle. Men sa ki p ap mennen w kèlke pa. Anpil fwa moun yo ka panse ke y ap jwi lavi yo, poutan se avni yo ap gache. Y ap gache, yeah. Li enpòtan pou ke nou prete atansyon avèk bagay ki vreman pi enpòtan. Bagay ki kap pwopilse w nan destine w. Bagay ki kap, konsepsyon w kap gen jodi an, ki kap pèmèt demen Dye voulan, oubyen nan 5 an, nan 10 an, ou vin tounen yon ikon nan jenerasyon an rapò avèk potansyèl ke w genyen. Yeah. Excusez. Donk sa li enpòtan. E mwen vle ke vrèman, m pa konnen, si w gen yon bagay lakay ou ki koute l, ou pa gen kòb lan, ale vann li. Ale vann li. Si ou gen yon moun ki ap voye yon kòb pou ou, an lye plas ou mete, bon, anfèt, sa pa kap achte lace, m pa konnen vrèman, men m pa kwè sa, li pa kap achte ni lace, li pa kap achte ni yon sandal, ni yon soulye. Yep. Se pa anyen. Sa pa anyen ditou. Fè tèt ou kado sa. Envesti, envesti nan tèt ou. Bien sûr. Bien sûr. Yo, e live la vrèman, m panse ke menm jan mwen menm m jwenn kichòy pa m, m panse ke e gen anpil moun tou ki jwenn kichòy pa yo anba live la. E m panse ke nou bezwen jan de diskou sa yo. E la se pa de la politik, la se pa levanjil wi amèn. Nou bezwen sa yo pou nou grandi, pou nou grandi lespri nou, pou nou grandi tèt nou, epi pou nou swiv tèt la. E sa k t ap di yo la, se de bagay chè. E yo bon pou nanm, yo bon pou lespri, yo bon pou kò, yo bon pou tèt. Donk, sa yo ka ede yon moun pwogrese, l ka ede yon moun avanse. E l ka fè yon moun tou, si w te sou yon wout, epi ou retounen, ou di, ok, you know what, m te sou la mauvaise voie, ban m fè sa pito. E jan m di an, gen plizyè moun ki dakò avè m pou weekly oubyen monthly, nou ka gen yon ti pale konsa ke nou ka fè. E petèt m swete nou ka set up next time, nou kòmsi fizikman fas a fas, nou fè yon ti koze. Wi, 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 ok, yeah, yeah, nou kap fè sa. N ap wè kòman nou kap fè, epi, yeah, we'll pick it from there. M vrèman emu, e Bibi Fit, gen anpil moun anba live lan ki vrèman emu menm jan ansanm avèk mwen e ki jwenn ti kichòy pa yo. E yo, ras apa, big up, bon travay. E m wè moun yo rele w baba, m rele w baba tou, papa espirityèl yo. E m swiv, m swiv, m swiv e tren an, m swiv tèt yo, e tèt pa m kontinye ap swiv moun sa yo. Donk, e m vrèman kontan ti tan sa ke nou fè pale a la. Nou di anpil bagay, mwen menm pèsonèlman m aprann anpil bagay, nou te fè yon bagay ki vrèman a nivo e nenpòt moun ki pa t nan fòseman nan nivo pa nou an, pa bezwen anpil pou moute nan nivo ke nou te ye nan live lan la. Exactement. E m vrèman edifye, m edifye, e m panse ke tout moun, Nelson Jean mèsi, m panse ke tout moun ki te anba live lan edifye. E m regrèt enfiniman ke premye live lan ke nou pèdi li. E je vais voir s'il y a si gon kèlkonk posibilite ke m ka rejwenn li, m ka rekipere l jan Ice Promotion t ap di an. Men vrèman, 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 ti koze sa yo li ekstrèmeman enpòtan. Ben, sa te fè du bien également pou ke nou te la. Mèsi ankò yon fwa pou opòtinite pou nou te fè ti chat sa ansanm. E vrèman, demen n ap tann tout moun yo. E m panse ke n ap gen tan pou nou pale. Mwen menm, m ap achte liv pa m lan aswè a. M ap achte liv pa m lan aswè a. E m panse next live ke m ap gen m fè, petèt gen dwa gen kèk sekans, gen dwa touche, Quote, sitasyon. Gen dwa pataje li ansanm avèk moun yo, e ensite moun yo tou pou yo al achte liv lan, paske l ap still toujou disponib sou website la. Exactement. Ben, merci encore une fois et ça fait du bien. Mèsi avèk chak moun ki te la, ki prale achte liv lan. And si w Ayiti, rasire ke w la e trè byento n ap gen plizyè vant siyati e plizyè siyati Etazini. Nou ap, ki kote n ap ye avan sa? Bon, se Indiana, n ap gen yon vant siyati Indiana avan. Kilè Indiana? Indiana, n ap planifye pou wè ki lè li ka ye. E n ap Sendomeng egalman. Nabiba, jere sa, biyè davyon, otèl, jere tout bagay. Nabiba cheri, e jere tout bagay, make sure ke Fredly Jean Baptiste la, Indiana. Donk, n ap wè kòman nou kap fè, jisteman, epi, vwala. So we pick it from there. Thank you, bro. Thank you, appreciate you. Mèsi anpil pou ti tan, m vrèman apresye sa. Epi n ap rete an kontak. Pa bliye al swiv e proton_fla angel. Donk, al swiv li sou Instagram epi rete konekte ansanm avèk li si y a quoi que ce soit pou nou kapab okouran de tout aktivite ke e papa espirityèl nou, Baba, e se papa espirityèl mwen definitivman tou. E pa filyè Nabiba se papa espirityèl mwen, piske Nabiba se sè espirityèl mwen, e l toujou pale. Mesye sa ke nou n ap gade la, monchè, s on plezi pou mwen te, e sa a pris du temps, men li fèt nan lè pou l te fèt la, paske anyen pa janm fèt twò prese, anyen pa janm fèt ta, tout bagay fèt nan lè pou l te fèt. Donk, m kontan ke se nan moman sa ke nou fè premye priz de kontak nou, e m espere ke l ap pote anpil fwi pou nou tou lè de. Mwen vrèman apresye sa, nou te sipoze wè deja, men se jodi an sa fèt, ke non Bondye beni. Exactement. Ben, merci encore une fois. Sabine Musique, mwa. So, peace love tout le monde and voilà. Bon bagay, bon bagay. Bon bagay, bon bagay, bon bagay, bon bagay, bon bagay. Ok, medam, mesye, donk nou te genyen ansanm avèk nou e apôtre, nou te gen avèk nou apôtre Flavio Agénor Paul. Donk yo rele l plizyè lòt non, gen plizyè e lòt tit ke yo ba li. E yo rele l papa espirityèl, yo rele l baba, e apôtre, pastè, e yo, m panse jan de diskou sa yo nou bezwen yo. Nou bezwen jan de diskou sa yo timoun. E mwen menm pèsonèlman m santi m edifye. Sosi Ruclès PP, thank you, thank you. Nabiba, m pa konnen sa w pral fè, m vle Indiana. E m ap salye ti sè m ki anba live lan, Lancy e Baptiste. E Fredo Apa, anpil love pou nou, anpil love. So far m gen anpil new followers tou ki sòti nan Rasapa. E yo, m beni, m beni, nanm mwen beni. Ou pa oblije al chita legliz. Ou wè sa k ap di yo la, se de seri de bagay ke petèt on pastè p ap, kòmsi p ap di w sa yo k ap di w la la. Paske se pa levanjil kòmsi rezinyasyon, reziyen w, ou nan pwoblèm lan, reziyen w, rete priye. Non, rete priye se youn, men ou dwe leve pou fè efò pou fè a. Paske w wè sa Baba di talè a la, pa gen moun ki vin nan mond lan vid. Donk chak moun ki vin nan mond lan vini nan yon misyon. Chak moun ki vin nan mond lan, ou vini ranpli, ou vini avèk yon bagay. Men konnya, se pa rete pou w chita la, pou w kwaze bra w, pou w panse se ti Jezi k ap sòti nan syèl la avèk yon bagèt majik, epi k ap fè sa, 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 epi tout bagay ap transfòme. Non. Antou Makeup, m salye w depi talè anba live lan, m te bliye pou m te fè sa, m salye w chouchou. Ok? Donk, ou sipoze gen des efforts physiques, sa mande, gen des efforts spirituels ke sa mande. Ok, paske fòk kè a, fòk nanm lan pwòp tou wi, atansyon. Ok, gen des efforts physiques, gen des efforts naturels, ou sipoze an parfaite harmonie avec la nature. Yo ka pral tire yon wòch dèyè m la, epi wòch la e nan yon pye bwa l al frape. Lanati pwoteje m kont wòch sa ke yo tire dèyè m la. Èske nou konprann? Donk, gen des efforts spirituels ki sipoze fèt, ou sipoze prepare lespri w, prepare tèt ou, pa kò w non, tèt ou. Dayè, jan Baba di a, kò w pa ka pi chè ke tèt ou. Gen envestisman w ap fè nan kò w, men gen envestisman fò w fè pou tèt ou tou. Tèt ou ka mennen w kote ke kò w p ap janm ka mennen w. E depi se tèt ou ki vle l, kò w ap swiv li otomatikman. J'ai rien inventé. Li matematik, li fizik, li espirityèl, li natirèl, li inivèsèl, li reyèl, li noir sur blanc. Pa gen anyen k envante la. M pa vin yon fòmil la pou m di w pa A plis B, non. Sa li lojik. Li lojik. Ok? Li lojik. E m se youn nan moun ki toujou ap kouri dèyè moun, toujou ap akize moun, ap bay moun pote fado. Se ti Jan, se ti Joslin. Aprann pran responsablite w. Ewo nou yo, jan w wè Baba sot di talè a. Ewo nou yo, nou panse si jodi a yo t ap parèt la, yo t ap pran ekskiz. Nou menm nou pa t ap pran ekskiz sa yo nan men Toussaint. Toussaint t ap pral di, a, e fanatik yo la, eskize, se Toussaint Louverture, bon, lè m t ap. Non. Desalin te ka parèt li fè sa tou, non. Yo p ap pran. Yo p ap pran ekskiz. Jenerasyon sa a, nou gon pakèt opòtinite, nou gon pakèt ouvèti, nou gon pakèt pòt de sòti, men, Naïcha Paul, men lefèt ke fot de konesans, jan Baba te di a, fot d'inyorans, lefèt ke nou inyoran, fot de konesans, fè ke gen de seri de bagay ke nou pa reyalize. Ok, e sa ap detwi nou, nou se yon pèp ki an vwa de disparisyon. Nou anvye de moun, nou rayi moun, nou pa renmen moun, nou pa renmen Ayisyen parèy nou, nou pa renmen efò Ayisyen fè, nou anvye, nou jalou, nou gen gwo kè. nou gen gwo venn, nou pa sipòte sa k bon, nou pa akonpanye moun ki bon, nou pa bat bravo, nou pa, nou, non. So, Dominer au milieu de l'adversité, m panse w bezwen liv sa. M panse w bezwen liv sa. E jan m pwomèt nou an, m ap gade pou m wè kòman e ke m ka genyen. E mèsi Gayou ki di youn nan pi bèl live ke l gade. Yo, guys. Yo, team Fed Lovers, m salye nou. Fed Lame yo, m salye nou. Yo, yo, yes. E Nochi, gwo venn. Yeah, nou renmen lè m itilize mo sa. Yo, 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 guys. Solisyon yo la avan pwoblèm yo. Sètadi, nan pwoblèm ke w ye a l gen solisyon. Solisyon yo la avan pwoblèm yo. Nan pwoblèm ke w ye a l gen solisyon. Ok? Nan pwoblèm ke w ye a, li gen solisyon. Prince Montréal, frè m cheri, you know I love you, man. Nan pwoblèm ke w ye a, li gen solisyon. Nan pwoblèm ke w ye a, nan pwoblèm ke w ladan l lan, nan advèsite ke w ye a, nan mitan an menm, au beau milieu, nan mitan an, solisyon an la. Solisyon an la. Li la menm. Ou pa bezwen fè agoch, fè adwat, devan, dèyè, li la. Solisyon an la. Nou bezwen sa yo pou nanm nou, pou n nouri tèt nou, nouri lespri nou, pou n pozitif, pou n gen gran kè, pou n gen yon kè pur. Epi men ni, tout bagay ap vini. Chak pwoblèm pote nan li menm jèm solisyon li. Dixit, Proton, Fla. Chak pwoblèm vin avèk jèm solisyon li. Sètadi, se pou montre w ke solisyon la avan pwoblèm yo. Elena, mèsi. Yo. Mèsi timoun, mèsi le fèt ke nou te aksepte ba banm love lan, nou te aksepte bay Baba love lan. E m vle pale de frè Agenor, e mèsi anpil, nou te avèk mwen. E nou konnen nou konnen ke mwen vrèman super fatige e m te ofri Nadou Jeune, mèsi cheri, m te on ti dòmi m t al bay paske jan m di an koli a li desann, li desann e ale Sendomeng. E oh Sifrael, Sifrael, brother, yo, Sifrael, ou pèdi man. Brother, ou pèdi konnen ki fè Montréal. Yo, Sifrael, ou pèdi brother. Yo, m t avèk yon apot la man. Yo, misye tèlman enteresan. Misye tèlman enteresan man. Misye e t ap fè yon bagay la, spirityèl, bagay nanm. Yo, ou pèdi brother pa m man. Ou pèdi frè m. Safi forever, comment vas-tu? Ou pèdi, yo. Hein? Yeah, m ap save live lan. M ap save live lan. Brother, m ba w ti, m ba w, m ba w ti, on ti tan, menm nan 15 minit ou 15 premye minit ke w gade live lan, w ap edifye e w ap gade tout rès la nèt. Ok? Donk, kò w pa ka pi chè ke tèt ou. E gon kote ke kò w p ap janm ka mennen w. Se tèt ou k ap mennen w. So, envesti nan tèt ou. Yo pa di w mache sal non. E pa sa yo di non. Yo pa di w mache sal. Charlin Bato! Charlin Bato! La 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 ay. Brother, m salye w man. Konnen m gen jan m ba atis mwen love yo. Yo, kò w pa ka pi chè ke tèt ou. Met designer, envesti nan kò w, mete bèl jeans, bèl chemiz, bèl parfum, penyen tèt ou, mete w look good. Sa enpòtan. Men li pi enpòtan pou w envesti nan tèt ou. Paske gon kote ke kò w p ap janm ka mennen w. Debs Makeup, m salye w. Gon kote ke kò w p ap janm ka mennen w. Se tèt ou k ap mennen w. Donk fòk tèt ou à la hauteur. Fòk tèt ou an mezi pou l mennen kò w. Donk pa kite se kò w ki mennen tèt ou, men kite se tèt ou ki mennen kò w. Yo, ou wè, bagay sa yo, no bull, no bull, no bull, no BS, no BS. Rendez-vous demain à partir de 2 heures, Ritkinam 2, pour la, oui, c'est deux ventes signature, vente signature pour la vente signature de Dominer au milieu de l'adversité. Fò m pale a misye pi souvan, wi. Oh! Pa save! Yeah, pa save! M ret 2 minit la pase. Ti bagay sa yo papa. Non, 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 non. Kò w pa dwe pi chè ke tèt ou. Lè kò w pi chè ke tèt ou, se kò w k ap peye sa. Tèt ou gen kapasite pou mennen kò w, pou mennen w kote ke kò w p ap ka mennen w. Tèt ou gen kapasite pou l mennen w kote ke kò w p ap ka mennen w. Tèt ou gen kapasite, tèt ou gen pouvwa pou l mennen w kote ke kò w p ap janm ka mennen w. Pawòl lò, wi. Oh, plis ke lò, monchè, sa yo e dyaman yo ye. Gen bagay yon moun di w, papa. E pa gen envante non, mo sa yo te la deja, wi. Men pou fòmile l, pou ba l sans sa, sa vle di anpil bagay. Ou konprann? Sa yo plis ke dyaman, sa yo plis ke lajan. E gon bagay misye di m renmen, kote w panse k ta sipoze pi rich tankou bank an Swis, non. Misye di kote k pi rich se simityè. Paske se la tout nanm yo, tout kò yo nèt al repoze, tout kò yo al repoze. Ou konn konbyen ide jenyal, konbyen envansyon, konbyen, konprann? Bagay moun nan te gen pou l te kreye, etsetera, l pa gentan reyalize yo sou tè a, epi l ale, l mouri ansanm avèk yo. Konbyen ide, konbyen panse, paske mond lan se apati de la panse ke l fèt. Ok, lè Bondye te di ke la lumière soit, se, konprann? Epi la lumière fut an. Yo, sa yo plis ke pawòl. Pierre Hugues, mèsi. Guys, mèsi. Kantav ap la, e Rachel ap la, Salil ap la, Rasapa, Red, timoun, mèsi anpil. Donk m vin gon lòt fan base la, e ki se Rasapa. E bon bagay, Luna bon bagay. Mèsi, mèsi, mèsi. Mèsi tout moun, m renmen nou anpil. Live sa la ap rete disponib. Julie! W ap fè koze semèn sa. Julie ap fè koze semèn sa. M salye w e byenvini e w ap fè afè pa w. Hit Magazine Haiti, sa se ekip pa m, Hit News TV, Promo Hit, Hit Promotion, e Chaîne Stars Officiel, e Chaîne Magazine, e Greg Promo, Jeanne 12, e John Kerry Smith, e tout ti mesye sa yo nèt, se vye baz mwen, se vye frè m ke yo ye. Kantav, yes, Kantav ap la. So guys, mèsi, mèsi, m renmen nou anpil. E m santi m pèdi anpil bagay. Yo, e, yo, brother, brother pa m, ou pèdi bagay vre wi man. Frè m, ou pèdi bagay, men ou ka al gade, ou ka al gade live lan. Saint Phoenix, e mega chanjman, bon bagay. Nelson Jean, bon bagay, respè. Ashlane, respè, respè, respè. Thank you so much guys for watching the live. Thank you for watching the show. E, the interview avec Baba. Donc, merci à nouveau followers yo. Merci Nabiba qui a fait le pont, ki fè kontak antre mwen ansanm avèk Bien-Aimé a. Duva, bon, yon ti jan di pou m di Duva, wi, men se kòmsa, se konsa li ekri. Bibi Fit, mèsi. Wi, live la ap dispo, n ap ka gade li. Mèsi guys, mwen renmen nou anpil. Thank you. Pimay, respè, bon bagay. E chill, chill of the one. Bye guys, bye. Mwen renmen nou anpil. Mwa, medam, mesye, big up. Yo, bèl live, man. Colin Steve.